comme mon dernier soupir. Yeah, yeah. Menm si m konnen mwen soufri. Yeah, yeah. Jis comme mon dernier soupir. Yeah, yeah. Menm si m konnen mwen soufri. Jis comme mon dernier soupir. Pou mizè m konnen m pase, mwen pap janm ka lage. Pou difikilte m jwenn, mwen pap janm ka lage. Pou imilyasyon m pran, mwen pap janm ka lage. M ap kenbe, jiska mon dernier soupir, jiska mon dernier soupir. Menm si m konnen m ap soufri, pou mizè m konnen m sibi, kanmenm m ap jwenn bout li. Yo la, nèg yo pale w mal, we. Non, nèg yo pa renmen w, we. Vyolan, nèg yo pale w mal, we. Non, nèg yo pa renmen w, we. Mesye, miche ap pran pòz gran nèg al, men li pa konn mizè m. Bagay sa yo, men jan jwè la ye la, fò m oblije pran lari a, se m ap ekri misye sèlman pou m fin di l kanmenm fò m antre, fò l fè yon mwayen pou l antre m. Aye, l ap pran pòz gran nèg al, mwen fò m ale. Bon, kote ti kodo ki di m li prale demen si Dye vle la, li poko ka vin pran lèt la toujou? Pase, m konnen m tèlman kwè nan ti kodo, pase m konnen li pap ban m manti. Aye, demen si Dye vle la, depi ti kodo pase la, lèt la m konnen lèt la deja antre. Lèt la deja antre. Aye, fò m. Ah, se ti kodo wi. Oh, sa k fèt? Wi. Ah, ok. Pase m pa soti, m pa gen anpil tan la non. Non, m pa pran anpil tan la tou non. M jis pase kote w konnen m te Ayiti. Ah. Ya baz, ou konnen m te Ayiti menn. M te pase bò kote Fifo, pandan m ap vini isi, miche ekri lèt sa, li di m konsa li gon kouzen l nan Repiblik Dominiken ki rele Black Lanmou, li di m miche se patnè m. Kounya la, pandan m ap vini la yè, epi li di konsa ke. Non, men m pa konprann. Fò avèk bik wouj misye siyen lèt la. Non, ou pa bezwen fè mal, ou konnen nèg andeyò. Nèg andeyò. Non, sa w di a m konsyan, sa w di a m konsyan, men sè. Ou pa bezwen fè mal, ban m ouvri sa. Oh, la vè menm misye ekri lèt la ankò? Non, gade, eseye gade l pou wè si ou konn ekri ti fanmi yo. Oh, misye di a vre. Men lè misye gen cho konsa, m pale avè l nan telefòn, menm lèt li gentan fè l voye, waw, oh man. Ti kòde an ale. An ale wi man. Wi, mèsi men. Pase m pase ti nan pale. A men sè. Pa gen pwoblèm. Oh, m gen nan lòt vwa, wi. Dakò. Waw! Kisa misye voye di m la? L ap sekle li nan raje, so li pa ka dòmi, li grangou. Waw! Peyi a di vo, peyi a di vo. Men, m ap retire nan mizè a kanmenm. Lòt koze. Oh Bondye! Yon mo pou mwen non mesye. Gade tout tè misye ban m pou m sekle pou 500 goud. Epi lè fini l ap vin rele dèyè m ankò, l ap fè m pase mizè. Kòm kouzen m di l ap vin dèyè m tou, m konnen sèl ou menm ki ka fè yon bagay pou mwen. Wi, sèl ou menm ki ka fè yon bagay pou mwen papa. Ou wè kijan m ouvri bra m devan w, m ap mande w pou fè, pou pase yon lide nan tèt kouzen m, pou fè l vin dèyè m. Pase m redi twòp. Pase w ap redi sekle tout jounen. Anyen w pa ka reyalize. Èske se ofri peyi a pa ofri n anyen papa? Di m non. Ay m pase twòp mizè, m pase twòp mizè. Gade tout tan yon nèg ba w sekle pou 500 goud. Hein? Depi maten m ladan m pa ka fè anyen. Wi. Papa. Antre. Granmè sa k ye la? Cheri pitit mwen. Kòman w ye la? Byen e ou menm cheri? Ah m pa pli mal non. Mezanmi m nan biwo pitit mwen. Ah gen kèk jou pitit ou pa konnen fò m pase wè w avèk madmwazèl Sledy. Ou pa vin wè manman w? Ah men fò m vin wè w manmi paske madmwazèl Sledy sa m tande mwen vin pale avè w. Nan kay mwen an wi. Sa w konnen? Oh! Lè l al lekòl, anben se pa lekòl la ye. W ap konnen. Ah! Kisa? W ap konnen lè moun ap pale. Oh! Li pa la? Li pa la. Li anndan. Anben rele l. Sledy! Wi, matant. Byen. Kòman w ye, Clémy? Li pote nòt ba ou? Non, m pa janm wè kanè. Kisa? M pa janm wè kanè. Se pou granmesi sè m nan ap peye lekòl, l ap voye lajan la. M pa janm wè kanè. Se pou di matant ou, lè w al lekòl kòman w fè pa vin ak kanè w. Se pou ban m kanè w jodi a. Men matant kanè toujou la wi, pa janm siye ba li jodi a kote mwen ye la non. Non, e demwazèl ou ye. E demwazèl ou ye, egzamen fini ou sipoze bay granmè w kanè. E pou tèt sa m vin la, e gon kesyon de blak k ap pale, ou pa janm tande bagay sa? M pa tande bagay la pitit mwen, m byen kontan w vin la pou mete m sou menm atè. Ah ah! Jenny gon nèg k ap pale avè l ki rele Black, men Jenny pa konnen ki moun pou l pale, ki moun pou l pran, ki moun pou l fè zanmi. M pa janm konn anyen. W ap pale de Black? Wi, ou gon Black, ou konnen tifi se bèt ki rizèz. Ah! E m kenbe w jodi. Mezanmi, gade ki lè l ye, Jenny poko janm sot lekòl, m ap tann lè l vini. Cléby, nan lè sa w vini sot lekòl, sa w t ap fè toujou? Se nan aktivite m te ye nan lekòl la wi, epitou poukisa mwen wè w ap pale anpil konsa, sa k pase? Paske m wè w al lekòl, gade lè l ye pitit ou poko janm rantre lakay ou. Ay matant, m te pase yon jounen trè difisil. Di m non pitit mwen, sa k pase menm? M t ap pale ansanm avèk yon fi mennaj. Ki moun sa, Cléby? Se yon ti patnè ki rele Black. Pa di m e sa m tande a. Ah bon? La w di m pa di w ke se sa w tande a, ou t ap ou te tande granmè m t ap pale de sa vrèman. Men ou konnen granmè m se yon moun ki pale anpil li ye, pa vre? Fò w pa di sa, manman m gen rezon avè w, Cléby. Gen nan bagay yo pa verite, ou pa konprann mwen tou. Li menm se yon moun k ap mete tankou l ap met piman nan bagay yo, men tout bagay yo pa reyèl vrèman. M ansanm avèk ti nèg la, men tout detay sa yo ba w la, se pa vre, ok. Cléby pitit mwen, ou konnen lavi a pa fasil, nou mete w lekòl, sè w ap voye kòb ba ou chak mwa pou peye lekòl, ou nan yon lekòl prive ki chè Cléby, ou konnen pa tout vakabon pou w frekante Cléby, lavi a pa fasil. Gen moun pou byen, gen moun pou di ay, e gen moun pou ka pale avè l. Se pa tout vakabon pou frekante pitit, pou pa fè fanmi w wont. Wi matant, men ti nèg la pa yon vagabon non. E wè nan jou yo kap vini la m swete map prezante w li ok. M ta swete sa. Pou bouzen sa yo pa janm pa ansanm. Sa k ap bay la mesye yo menm? Mesye, m renmen lè de kouzen viv ansanm wi. Jan nou de ap viv la la mesye. Ou konnen, e kouzen m ye menn. Fò nou byen viv menn, nou pa etranje papa. Ah mesye nou pa ka divize fasil. Fòk nou leve ansanm, bon depi n piti nou lekòl nou ansanm bagay sa ou konn rezon an. Men gen kouzen ki trèt tou. Ya men m pa konnen si misye ka blòk demen. M ap priye Bondye len pa trèt lòt. Ou konprann? Paske se fanmi nou ye, de kouzen nou ye, fò nou toujou gen tèt ansanm. So, petèt yon fi ka fè misye ban m vag, but nou grandi ansanm. Non, menm fi pa ka fè de kouzen divize, monchè. Ou konnen fi nan fanmi se tripotay yo di. Jan w di bagay la, menm ki di l non, papa. Egzakteman. M pa pale non fi, m pa pale mal fi non. M pa konn pou kouzen m nan, m p ap trayi misye non, papa, m p ap trayi. Men mesye, m ale wi. N a wè ankò. M ap pran wi. Pa gen pwoblèm. Yo, okontrè men m bezwen anpil wi papa men. Men men mwen, di m non men. Yo men kouzen m nan men, men bèl papa men. Yeah. Ah misye on fòkè li ye men, misye ap trayi men bagay men. Gade bèl kay ou ye men, w ap dòmi men bagay sa yo men. E misye gon ti vye kay l ap bagay men, l ap trèt mwen bagay men. Yo, m byen bezwen w men, mwen si m te ka vin jwenn ou papa men. M ap kite misye men, misye on trèt misye ye papa men. Lè fin ankò men, misye pa menm gen pasòl men, apye misye ap woule men, ou konn sa m di w men. Oh. Ah monchè men, se ou k pou ta fè fòkè sa yo men. Bèl papa ki trèt konsa wi men. Trèt fini wi men, mwen pral gwo mwen avè l ap anbrase bagay sa yo men. Se trèt anpil papa. Pa di. Ay yo. Se pa pli fòk ansanm avè m men. Monchè m ap kite kay la papa. M pa konnen si w ap resevwa m men. Yo, bèl papa kouzen w lan ki trèt la wi men. Ah monchè men, depi m di w men, misye trèt anpil wi men. Wow. Di m non, m ap vin jwenn ou men. M gentan kite kay la deja men, èske w ap resevwa m di m non men. Ben, pa gen pwoblèm men, m ap rele w, m ap regle sa, m ap chache fason pou m ka rezoud sa. Ay, pa gen pwoblèm, m ap rele m wi men, pa bliye non men. Ya. Pa gen pwoblèm papa. Ok, poze men. Kèt men, misye panse kèk kaka m ye wi men. Panse misye wè m gen moto, m gen bèl kay, misye panse ka vin drive anndan kay mwen, li ka woule sou moto m. Kounye a l ap di bèl papa s on trèt li ye. E tandiske mwen konèt bèl papa anvan misye. Kounye a misye ap di bèl papa on trèt li ye. M p ap pran sa nan men misye men. Men m te konèt bèl papa anvan misye. Misye pa vrèman fanmi bèl papa non, paske misye ap trèt bèl papa twòp. Ou konprann? M p ap pran sa nan men misye menm. Kèt, te m ba bèl papa on bri la menm. Sa k gen la, Esan? Yo, sa k ap fèt la menm? An m pa janm wè w menm. Ah monchè, fò ba yon nèg yon bri monchè. M bezwen wè w wi menn. Bò lakay ou a. E m ap rive sou ou, m tou pre a wi. Ret tann mwen sou lari an, devan pòt lakay ou, m ap pase kote w. Alright? An si w pre bò isi a la, ou mèt pase bò kote m menn. Ou konnen m renmen koka. Pote youn pou mwen. Pa encho frè m. M ap rive sou ou. Alright. Hey! Sa k gen la menm? Se pa m pa renmen koka menm. Gon news pou m ba w menn. Te m desann yon chalè anvan m ba ou l. Sa l ye? Yo! Pa de koze non papa. Kouzen w la pale sou ou menm menn. Sa misye di konsa sou mwen menm? W ap konnen. Lè gon sòti m fè misye de misye la patnè, misye de zanmi ki pral bwè de men nan bar la menn, m ap tou klase misye m ta pral avè l, bon li pral fè m wont. Yo, Ayisyen, Ayisyen se yon lòm ou pa sipoze fè l konfyans menm non nèg. Men kouzen w menm, sa k pase menn, sa k, bon sa k misye di se paske ou pa pale kreyòl la byen menn, ou konprann sa m vle di la, ou pa pale kreyòl byen, so misye ap vin bat bouch ou pou l anvi pran pasòl la nan men w, li anvi prete pasòl pou l fè jènjan alò. Zanmi, konprann? Ban m di w menn, miche pale seri de koze sou ou, miche panse m gen menm sistèm avè Ayisyen Ayiti yo. Vwala, petèt sa menm. Konprann? Men mwen, isi m fèt, isi m grandi. M vle pou fè miche konprann ke mwen m pa menm jan ansanm avè l menn. Miche di ke ou pa trate l byen, ou pa sèvi byen ansanm avè l. Konprann? Fè misye konfyans, m al travay pou kite kle kay mwen nan men l antanke mon kouzen. Miche di menm kouzen ou pa kouzen l. Ou pa vrèman kouzen l. E sa k ap pase misye konsa menn? Genlè se yon bagay dyab rasyal menn nan fanmi misye menn. Depi Ayiti misye konsa li ye patnè. Mete divizyon antre nan fanmi an menn. Kouzen, frè, sè, tout bagay sa yo patnè. Fò. Monchè, m pa konn si e paske miche wè m gen moto sa, m gen bèl kay. Depi maten m pa janm jwenn anyen la. Yo toujou ap degaje. Bay mwen 6 peng. 5 peng? Wi. Ye! Kòd la prèske kase nan jan bagay yo ye la. Paske m konnen depi kouzen m rele, m konnen kanpe menm nan jou yo la. E kanpe menm m konnen fò m kite Ayiti. Paske bagay yo di anpil la. E, gade konbyen jou m gen non m ap sekle. M pa janm ka fini zèv sa. Si kouzen m te rele. Pipo! Pipo! Wi! Kote w ye la? A ben mwen pa isi kouzin. Ah, se mèt rache w ye? Ah, nan jan bagay yo ye la kouzin. Ou pa ka pase kle non. Ah, se mizè sa w ap pase nan raje a, Pipo? Ah, nan jan bagay yo ye la kouzin. Olye w pou wè nou pa. Hee! Gade koze Pipo mezanmi. Ba yo di la, ba yo di, ba yo di kouzin. Enben men non se paspò m te pote pou ou wi. Paspò? Wi. Ah, ti moso, men ti moso papye sa kouzin? Ah wi, ti moso papye sa se yon bon pyès li ye. Se poutèt sa ou te mande m ak de nesans lan? Wi, se poutèt sa menm wi m te voye mande w ak de nesans lan. Ti moso katon sa? Enben, se moutre m te vin moutre w li, kounye a m pral pote l bay Ipolit pou Ipolit ka mete viza pou ou, pou w ka nan semèn nan la pou vin nan peyi blan. Pase, bagay pase yon bagay ya pase. Non, non, non. Kouzin, ou kwè sa? Wi, se Ipolit m pral bay li la pou Ipolit ka mete yon viza pou ou. Oh, Jezi. Ou sove, ou sove pitit. Ou fini nan bagay raje sa, kouzen. Ou kwè m sove vre? Ou fini, ou fini. Ou fini nan bagay raje sa. Ok, bon, m ap tann ou, m ap tann ou, kouzin. Ebyen ok, m pral pote l bay Ipolit pou Ipolit ka mete viza sou li pou ou. Ebyen ok, kouzin. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mesye o. Wè lè yon moun gen peyi etranje. E pa dat non mesye. Kouzen m di l ap retire men jodi a li resi wi. Sèl papa k ka papa tout bon. Mesye! Gade kijan abitan Senpyè cho. Pou yon ti paspò m poko menm mete viza sou li pou li non. Li gentan ap pale l kontan. Kite m al jwenn Ipolit mete viza a pou li papa pou m retire l nan mizè l ap pase a. Kòman sa w gen fanm avè m nan? Poutèt ou menm paran m ap ban m pwoblèm la. Non, non, nou pa ka kanpe deyò a pale. Vin, vin, vin. Kote m ap vini? Kote m pral la? Kote m pral la bò? E a kote m vini? Ou vle di pou m antre lakay ou an? E a kote m vini, cheri? Pou m antre lakay ou, sa m pral fè? Ah, bebe, pa fè l konsa. Ou serye? Oh, si m serye, ou genlè bliye tout bèl relasyon, tout kòman te kòmanse Pa mwen menm sa. Poukisa? M deja di w byen. Poutèt ou menm, paran w ap ban m pwoblèm. Paran m ap ban m pwoblèm, pa vre? Cheri, sa ki gen pou fèt la. Kisa k ap fèt? Antre mwen menm ansanm avè w li ye. M pa kwè paran yo ap gen anyen de sa ke nou gen pou la cheri. Epi mwen menm nan ou menm w ap lakay ou byen poze, pa vre? Epi mwen menm nan y ap ban m pwoblèm. Bebe, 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 cheri, silans, silans, cheri, ou konn sa k pase? Se pou mwen pwoblèm yo ap rete, oke? Cheri, ou konn sa k pase? Antre mwen menm ansanm avè w, diskisyon pa egziste. Sa ke jodi a ou fache avè m, nou pa ka pale, vini m al fè n pale. Wè pou ki rezon a chak segonn toujou ap konn m ap fache avè m pou yon bagay ke m pa konn anyen ou menm tou ou toujou ap ban m tò nan bagay sa. Konnen tout bagay deja fèt mwen deja gwo deja pa fè m enève plis ok. Cheri m tap fè sa. Cheri. Mache kite m kite m deja nève. N ap rezoud sa. Cheri m ap rele misye pou mwen nan ki direksyon li la. Hyppolite, a fè tan. Non m rele w la pou m di paske èske m mete misye nan machin deja? Ou prèske rive? Ok, m deja la wi mwen m ap tann ou. Ok, that's it, pa gen pwoblèm. Dakò bro. Li prèske rive cheri. Yo mennaj mwen wi. Sa ki pase? Kòman w ye? Kòman w ye? Ale, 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 ale. Chè, kontan anpil wi kouzen. Ok. Kouzen, avan madanm mwen tout ede la. Oh, tout ede la. Oh. Lè pou nenpòt lè wi. Son lòt kote ou ye la. Kouzen, kouzen. M pa bon, ke pa fè, m santi m, m santi m lejè wi. Ou lejè? Ah, e se kounye a ou pral lejè. Peyi a twò bèl. Lè fini, lè fini wa ese fè. Wè sa w, sa w ap pale di la, lòt semèn se konsa ou pral anvi viv. Wa wè sa m di w la non. Ann ale, m antre nan kay la. Kouzen. Bagay yo ye menm. W ap poze w. Monchè nèg. Yon bagay menm nèg. M sezi wi nèg. Kisa la kouz? Monchè avan yè m wè Black ak yon ti kouzen ki soti Ayiti. Ti wè yon chemiz ki sou ti kouzen an mèt la. Kouzen an lach mande se anba tè li te ye wi. Waw monchè. Bagay sa yo m pa twò enterese non, kouz ou rantre nan koze nèg twòp, men. M bezwen vin diskite la. Non monchè, paske pou m eske la, men jan m wè kouzen, misye gon ti chemiz tras, ansyen chemiz m wè sou misye papa. Ou konprann, nèg la sot an Ayiti oubyen nèg la anraje. Ou mete m pye m gen, m pa wè rezon pou ta rive jiske la non. Non e pa fè zè n ap fè non nèg. Ou konnen men n ap pale men. Non ok kouz. Ok. Men li gen responsab yo pou lave pou yo, tankou se bòn manman ap voye, manman ap voye kòb pou okipe m, kounye a e mwen pou ki lave veso, m lave oubyen m ap kraze tout tou. M ap peze pou yo manje nou pa fè. Tankou tèt fò poko fin lave veso sa yo toujou, sèlman de blak l ap panse. M pa konprann bann landjèz la non, blak ki dous nan bouch an nou. M bezwen konnen si se papa nou. Tati Priscilla! E sa ou gen la? Sa mwen gen, vini wè veso yo. Veso yo poko fin lave toujou, dat sa. Ou menm. Ou menm pou m te di sa? Se menm k ap panse a nèg ou. Veso yo poko. Kiyès ki lave bòdè? Gad yon asyèt! Gad yon asyèt! Kiyès fanm sa ki gen nè, ki gen mennaj, ki bezwen renmen, ou menm yon asyèt ou pa konn lave? Mande. Fremi! Ou pa ka lave yon asyèt, Fremi? Men asyèt la Fremi, lave asyèt la ban mwen. M ap fè foto yo m voye bay sè m nan pou m montre se nèg sèlman w vin ranmase, ou pa vle aprann lekòl. W ap sot lekòl a 4, a 6 è, 5 è 10 w ap sot lekòl. Kounye a menm w asyèt ou pa ka lave, w ap lave veso yo ban mwen. Matant, matant, tèt mwen ap fè m mal wi. Fin lave veso yo, aprè sa w ap al kouche. Papa misye se zanmi m wi papa. Ebyen misye regle sa pou misye. Misye se kouzen Black. Ok ok m renmen sa wi. Oh! Se sa k ap fèt la? Koze pa m. Parèt nou la ri a vre men. Jan bagay yo ye la papa menn. Misye soti menn. Kouzen Black wi. Ou konnen kijan bagay la ye. Ebyen nou selebre byen, nou selebre byen. Bam. Bon sa sa anpil papa. Ou konnen, deja la. Ah ok. Ou rive nan peyi a vre Pipo. Patnè m son bagay n tap goumen anpil wi menn. Men kouzen sa misye pa twò move non menn. La menm ba misye lèt la menn misye Monchè. Fè travay yo pou Misye bon nèg se vre menn, men yon sèl pwoblèm yo, m gen pwoblèm avè misye menn. Depi avè m vin la papa, misye pa vle kite m enjoy mwen non menn. Se vre papa. Sa vle di misye pa vle kite w pou antre nan ti baz ou. Men misye kòman sa ap jere w byen paske m wè w fre menn. Monchè pale byen tande papa, pale sa w konnen tande frè m. Ay nèg la ap achte bon rad l ap mete menn, mwen l ap achte ti bagay men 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 men. L ap achte bagay, monchè mwen yow m prèske kite kote misye a monchè, m prèske pa nan bagay kad misye monchè. Ah bon, bon sèl ti konsèy m ta ba w, jan m wè misye te apresye w lè w t ap antre a menn, m pa ta renmen w kouri kite lakay misye pou w al lakay zanmi non menn. Se sa ka rive nèg la byen apresye m. E menm jan si se mwen ki t al dèyè l, m pa t ap byen apresye l. Afè sa monchè, pale sa w konnen monchè. Ou san, ou wè nan pawòl sa w ap di a misye kouzen w pou w ap di bagay sa yo. E mwen k pa anyen pou Papa m. Sanble se yon tout. Alò la Sendomeng on nèg antre w, ou konnen ala pou l ap pouse bò w, ou pral nan mete jenou tè poukisa la? Se pa papa m ye mwen. Pito w te di e papa m li te ye donk ou pale de kou. E ou menm ou souke tèt w la. Bon ti vè a? Oh. Pale koze pa bon, bagay koze twò bon non. Monchè, mesye, se enjoy m vin enjoy avè nou mesye. Mwen nan pye verite a m ye la. Konprann, konprann. Nan pye verite a, depi m te vin la e nan pye verite a. Men sonje se li ki te rantre, ou pa depanse yon goud pou vin nan peyi a. M pa t ka rantre tou? M pa t ka rantre. Mesye poze tande mesye, m ale bay serye. 514, 514, mete lè pou nan kafou pou gate lespas, frè m sè m yo, mezanmi, fòk nou kòmanse prepare nou, mete nou an prezans, paske nou prèske fini, pa bliye, Bondye gen pou l retounen, mezanmi, atansyon, tè a prèske fini, pa bliye sa. Li pèdi wi. Bon, m gon nèg, m gon kouzen m anlè a k rele Black. Genlè e li k renmen levanjil pito e ba li monchè. Kote w sot w ap vin lage malediksyon sou moun la monchè? On ti konsèy m ta renmen ba nou, mon frè. Si w vle w pran. Nan Egzòd 14, nan Egzòd 14, vèsè 14. Nou konn sa deja, nou konn sa deja frè pa m. Ok, li di konsa ke L'Éternel combattra pour vous et vous combattrez silence. Frè pa m, m gon nèg bò a la k rele Black. Ou tande frè m, e li k renmen levanjil la lakay, ay preche lakay mwen. Kote m ye la frè m, kote m, kòman? Bay se de Black w ap pale de. Non monchè, paske nonm nan ap gen verite a, misye pa vle m antre la non monchè, pa fè. Ok, bye bye. Silence. Nou preche nou levanjil, nou pa asepte pou nou pran levanjil la. Sa pa se mwen w gade frè m, e kounye a m sot Ayiti. Men yon lòt ankò tande. Fò nou konnen gen Bondye. Sa k di w pa gen Bondye la frè m? Fò nou konnen gen Bondye, nèg la vin preche nou levanjil, nou pa asepte. Kòm se do te bay. E pa pou tè li te do la nou papa. Si se pa bò lakay nou te. Nou te. Nèg la dèyè do m pa janm di m anyen. M ta swete sa pou nou. Pa, pa. Jezi ap vini! Ay, li te la toujou. Ou te la toujou frè m. Bon, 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 nou kite l bon. E bay nan bay Jezi ap vini sa ki fè w manke bloke Ayiti menm. Tout bon. Wala de nan bloke Jezi bro. Depi m konnen m fèt. Men Pipo, jan m wè Black fè efò pou ou la, i fò, i voye, i voye Ipolit mete viza pou ou, Ipolit te gentan rele m di konsa ke èske se yon bon, yon bon, yon bon grenn Pipo gen anlè Sendomeng vrèman wi. Frè m, se pou bon m vin la wi. Pandan w wè i bay ti moso katon sa w tande, m tande depi w pa genyen ou pa ka mache la. Lòt semèn nan la nèg yo bon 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 bagay nèg yo bay banm la bon m pa ka pa bon anvan misye menm. Wi. Menm si w pa rekonèt misye ka pale sou ou pa wè l ap mal pale ti moso katon konsa ou konn sa ki ti moso katon an? Paspò wi. Anben se sa menm ou wè m ou wè m sou. Bòdè, se nèg Gonayiv mwen ye chaw. Men misye gentan nan bòdè wi papa. E nèg Gonayiv mwen ye papa. Wi. E misye, pandan w wè Black ap l ap pouse kò a bay sa. E mwen non nèg. An bon, ou panse m vin travay la? Ou pap travay. Ou fou mwen, mwen di w semèn nan ou pral wè sa k pral nan men m. Ou pap travay. M ap fè, m ap fè Hyppolite konnen, konnen bagay ti nèg a, ti nèg a black sa k t ap pase mizè Ayiti a wi. Pa ba m, ou bay ki sa? Kisa w te gen ansanm avèk mesye sa yo la? Se pa anyen non ke m just fè nèg yo epi m ap preche yo ke pou yo epanye de vi yo, ou konprann, paske demen si Dye vle ka pi tris, ou konprann, ke e pou yo ka epanye vi yo, men pandansetan nèg yo pa vle pran levanjil dja, m just bay sa vag. Gon lè y ap gen bezwen levanjil la yo pap ka jwenn. Wi, mèsi mon frè. Ey, sa manm la pitit, kòman w ye? Mwen byen wi tout m la. Ah ou gen lontan pa vin lakay mwen, m pa konnen. Ey, sa manm sa? Ey, banm zen non manman. Madanm, ou konnen matant mwen konnen m ansanm avè Black? Epi sa k pi rèd la, nan bouch granma m tande l an premye. M tèlman sezi, yon bagay m tèlman fè pridan pou l pa soti nan lari. E vre pitit? Wi madanm, m tèlman sezi, si m di w m gon sezisman depi otrejou poko janm vle fini ansanm avè l. Moun sa yo tankou yo pran non, yo pran non Black la pou yon leson tout jounen Black, Black, Black isi, Black lòt bò. Chak jou yon bagay de Black. Fè la, sa w konnen. Pa okipe l, ou konnen timoun li ye. Li pa konn sa l ap di a ok, kite l pa l pale. Epi ou konnen, men yon ti veso m ap lave otrejou, yo pran pretèks di, oh, pou yo ka nonmen non Black wi. Oh, men sa w pa lave byen, y ap kontinye ap Black, Black. Ebyen moun sa yo baw pwoblèm anpil nan kay sa wi. Sa m di w, m di w ou pa sipoze mete yo okouran de sa, ou sipoze mete yo alèz de sa, ou pa sipoze rete pou ap konsève bagay la e ou konnen se laverite ou ap sere pou tout ka. Fò chache mwayen pou ranje sa, pou mete timoun yo okouran de sa, pou mete tèt ou an plas pou regle sa. E an non plis, m byen anvi wè matant w la wi kote. Ou wè sa sa. An ou wè pou mete bagay sa yo nan plas, sèlman map kite kay la map jwenn la. Non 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 non. Ok. Matant! Wi! Clémy! Zanmi m nan bezwen w wi, bezwen w. Oh matant! Kòman w ye la? Mwen byen. Ou vin wè Clémy? Wi. Humm. Ou konn se zanmi m li ye m pa ka lage. Ahan, Clémy pa di w sa kap pase. Ou konn Clémy gen mennaj. Humm. E mwen konnen depi timoun nan kòmanse rive nan yon laj matant. Ebyen nan lari m te ye Clémy. Jiska mentnan m poko konnen Black. E vre. E ou menm pa granmoun chita non, timoun pa konn chita anba bouch granmoun oh. Bon, kite jè pou matant non. Humm. Gad jan timoun frekan. Tèt chaje. Tèt chaje alèkile timoun pa respekte granmoun non pitit. Si timoun pa respekte granmoun. Matant, m gen tan kote w vle rive la pa vre? Timoun pa respekte granmoun. Non, non, matant. Ou vin wè Clémy. Clémy pale avè w. Wi, nou konn pale, m konn wè l pafwa. M toujou chita pale. Ou konn Black? M konn tande non Black men m pa byen rekonèt li vrèman. Bon, bon zanmi Clémy yo pa konn Black? M pa di w se an kachèt l ap fè bagay yo. Men bon zanmi w pa konn nèg la. Ki bò w al pale avèk Black, baby? Nan lari. Ki bò w al pale avèk Black? Black gen kay, matant. Se nan lari an la. Enben w al lakay Black. Wi, m al lakay li. Tifi pa mache menm nan kay gason. Potko janm di sa la, kounye a ou di m sa, ok? M fatige avèk tifi sa, m ap oblije voye l bay manman l. Non matant, bagay sa, li pa ka fèt konsa, li pa ka fèt konsa. Si nou pa renmen moun nan pou li, nou sipoze di nou pa renmen pou li. Si se yon lòt chwa l ap fè, epi fè, epi. E pa chwa, men nou pa konnen Black, nou pa ka fè chwa pou li, men nou pa konn nèg la, se nan lari l chita avèk nèg la. E kisa w ap fè? Sa m ap fè? M di yo sa deja. M ap kite kay la pou yo. Non, ou pa ka di konsa w ap kite kay la pou yo. M pral jwenn Black, se Black ki pwoblèm nan, m pral jwenn li. Wè, jodi a m ap kite kay sa. M pral jwenn Black. Kòm se Black, Black ki pwoblèm, m pral jwenn li. Ou mèt vire figi w pitit. Ah pitit ou sezi, ou wè jan Slebi maledve. M pa t janm panse si se konsa Slebi te ye matant. Mwen m pran yon bon zanmi m paske li pa te konsa se mesye a ki vin fè tèt li dejenere konsa li pa te konsa menm. Ah men Slebi te mèt ale pitit Slebi pa konn lave asyèt li pa ka fè anyen menm yon asyèt Slebi pa ka lave li mèt al jwenn Black. Non matant li pa ka leve pou lè jwenn yon moun konsa matant. Li mèt ale. Non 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 m pap renmen menm paske yon zanmi m renmen anpil m renmen anpil anpil. Ase. Si m pa t mete grèf la nan zistwè l, m t ap regrèt wi. Bèl papa! Wi. A rantre non cheri a, rantre. M ale dòmi nan salon m ap vini. Dakò cheri m ap vini. Mwen la wi Mike. Bèl papa. Kouman w monchè ou menm? Byen ma chita. Chita byen malè. Mesye dam yo fin granmoun nan Wi, wi, yo fin granmoun. Ah, ban m yon prestij pou mwen tande. Dakò chichi. W ap fè fòt ou avè m? Mwen se tounen klere sa. Mwen sezi pou lajan yo. Yo te anvi wè m. M ap te wi bèl papa. Dakò papa. Medam, mesye dam yo te anvi wè m wi. Ah, w ap di kounye a m ap fè foto ansanm avè w. Tèt chaje. Li vin montre fòm a ti cheri m nan. Se sa wi. E di m non bèl papa, kòman w kite moun lòt bò la? Kwè tout moun anfòm wi bagay so nou la nan gade 100 jou. E di m non bèl papa, sa n ka isit la menm? Nou konnen moman kanaval vin vit fè m bay plezi kanaval li ye m vin nan kanaval. Di m non bèl papa, ban m nouvèl a Pipo, sa y regle menm? Bay Pipo sa Black sa tèt chaje nèt wi. Black fin depanse kòb li pou l antre Pipo nan peyi pou se misye kap trèt li a tout bagay sa yo menn. Anfen Mike m paka. Kisa? Jan Black depanse kòb pou antre Pipo? Mesye oh kouzen sa yo elas papa. Mwen tandel la wi sista. Konsa m pa on kouzen mwen pou lòt bò a menm. Misye ap pede trèt mwen koz madanm mwen kitem se ou poutèt sa m vin fè telefòn Ayiti a la ou konnen. Se yon plezi kanaval ke m vin chita la m pran ti tan. Ou vin jere w non fason. Dan m ap fè yon 15 jou la aprè pou m ale wi. Se sa ye wi. M ap bay misye yon ti tan sa ou di se ban m pwoblèm nan peyi a menm. Bay pwoblèm pwoblèm wè. Humm fè m sezi papa. Nou konnen peyi se konsa peyi an ye kòmsi lè w gon kouzen wap fè efò kòmsi pou jis retire kouzen an nan seri de bagay nèt. Si lè w antre nan peyi a se li menm kòmsi ki pral boule ankò a lòt jan. Men se konsa menm wi. Se pou sa yo toujou di w sa fè byen pou etranje pa fè pou fanmi. Pase fanmi ou wè la mwen humm m sezi. Bay fanmi sa ap bay pwoblèm nan peyi a wi. Bagay sa prèske fin kraze tout fwaye nèt wi. Konsa m gen pou m ale lòt bò a wi, m bezwen vire dèyè a men m poko konnen. M wè pwoblèm jis ap banm pwoblèm pou m desann e mwen m gon zanmi m ki di se lakay li m desann m poko konnen kòman bagay sa ap ye la menm non. Bon kòkòt, de tout fason se kay pou moute a pou desann, ou konnen se fò. Konsèy m ap baw m pa ta swete w desann lakay yon kouzin ou oubyen yon kouzen lòt bò a. Levanjil li ye, li pap jwe sa avè m. Mwen menm mwen plezi m twòp mwen menm. M pa ka fè yon weekend m pa pran plezi m papa. Ay men m ap diskò la byen mwen. M wè w pa pran vini la m jere w non fason m fri lè m pa mande sa. De tout fason m prale so. Ou gen talè yon ti vizit doktè ban m wi bèl papa. Non n ap veye w konnen. Non n ap gentan wè dimanch dènye gen kanaval. Ah wi n a wè yn plè nan Tropicana wi. M te kontan wè w wi baz. Dakò cheri a. N ap pale tande. Fè m fè m fè m gen kontwòl la wi. Pa gen pwoblèm, m ap tcheke w sou la. Dakò cheri a. Ok, salye moun yo pou mwen tande. Pa gen pwoblèm. Ok. Bouzen ki twòp. Cassandre se zanmi m, zanmi mennaj mwen. So, li vin wè nou jodi an, jis ke pou ka, ou ka plis rekonèt li, fè ti pale avè l, e jis ke pou konnen kijan l rele, kote l sòti, kisa l fè, e jwèt bouch bouzen, e. Salut Cassandre. Salut. Wè m se Pipo. Ou deja konnen mwen se Cassandra. Bon, jisteman, m santi m vrèman kontan wi, paske m antre nan peyi a. M t ap viv Ayiti, gran kouzen m di a, Pipo, so ou pa ka viv Ayiti ankò menn. Ayè fò w antre bò kote m, bon, jisteman, Se sa l ye. Mete m pi prè l, ou konnen m santi m vrèman kontan paske m rekonèt ou. Cassandre, menm lè w wè misye lèd, ou wè l gon jan timid, se stil peyizan k sou li. Paske ou konnen, m p ap demontre w menm kòm prèv, men kote l t ap viv. Ou wè foto l te voye pou mwen, pandan l t ap viv Ayiti, wè. Wè, paske se yon kote andeyò nèt, paske bagay yo se konsa l ye. Peyi Dayiti, ou gen dwa pa sitèlman alèz ladan l, paske gen kote nan peyi a ki pa bon, ou konnen li pa. Ah, li pa lèd non. Iti sa pral anbe sa, ou poko fè shopping pou li? Non, se sa nou kanpe la. M pase ou konnen, jan m ye a, se kouzen m ke l ye, pa t al vin la. M pral mennen l nan menm eta ansanm avè m. Oh wi, bon sa, paske ou plen bèl sou vant la wi. Se vre? Ah bon. Pipo, li ka gen bèy pi bon. E Cassandre gen bèy, se bon bèy nòmal pou Cassandre. Wi, ou konnen, li bagay orijinal. Men sa ou gen, èske ou prè la? Wi, yo prè, se nou avan. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a vin chwazi sa w renmen la. Oh, bèl bagay nèt, bèl bagay nèt. Pipo chwazi sa w renmen non. Kèt, kouzen, m sove papa. Ebyen pran sa w renmen. Cassandre, depi kilè w gen tout bèy sa yo la Cassandre, ou pat janm di sa. Pitit antre jou yo voye yo sot Miami pou mwen. Ou gen la fèm menm jan avè w kouzen. Ebyen Pipo chwazi sa w bezwen, kilè w vle? Konsa menm yo pi ou pa ka sonje? Monchè m pa sonje vre non, se nan mezire wi m ta jwenn la kouzen. Chwazi sa w renmen, chwazi sa w renmen. De sa Jordan. Non, Jordan, ah m nan karate gade w pa wè. Monchè, kouzen sa pi bon. Pa, non m pa renmen lè w ap di m sa non. Pa Cassandre, Cassandre, Cassandre. Sa w renmen? Non m pa renmen lè w pale m de bagay moun mòn nan monchè. Kounye a lavil m ye pale m de nèg la. Pa di montre sa w renmen paske nou prale rapid. Men ni kouzen, men ni kouzen, men ni kouzen. Renmen sila? Sa wè. Ok, Cassandre renmen sila, chwazi yon lòt ankò, chwazi yon lòt ankò. Chwazi, chwazi. Bon. Sa pa mal non kouzen. Nèg Ayiti Converse, ou pa renmen Converse. Se sa m konnen. Ok, Cassandre. Ebyen, mwen pral dèyè parèy yo. Ok, pa gen pwoblèm. M ap chita pou Bon, kouzen. Mwen pral chita. Al chita pou parèy. Kouzen, pa etone papa. Ah monchè. Epi se lò ye m sot nan peyi blan wi. Konn sak pase? Bèy vi anba raje anpil afè de mete gwo vye bòt. Nèg ta bliye sa. Kawoutchou sa yo met nan lari an. Bagay sa yo dat 7 men. Nèg ta bliye sa. Konnen nou pral pran lòt fason nou. Monchè ou konnen nan vi sa papa menn. Monchè met nan tèt mwen papa tan pou m ta trayi w papa m prefere mouri frè. Non. Lè ke koumanse pran level wap vire avèk mwen. Non, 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 ou mèt gen kwayans. Ou gen pou fèl sanba avan. Non, non, ou mèt gen kwayans. M pa gen kwayans nan tèt mwen menm paske m apèn fini. Aprè 2 zan, 1 an m pral m ka fè w konnen sa. E, an palan de sa. Bon, e pi fò ou di te gen bezwen, sa ou te fè? Sa enève m wi menn. M pa konprann non menn, m pa konprann blag non papa menn. Misye fè yon bagay ki vrèman fè m mal menn. Imajine w byen, ou t ap viv Ayiti vrèman oke. Bagay yo pa tèlman bon. Ou konprann non menn? Bon sa l te vin eksplike w sa? Oh. Kòmsi l pa t ka di w sa? Non monchè. Ou pa t ap viv konsa vre? Menm lè m t ap viv konsa, sa l vle di w sa? Ou wè paspò ou wè li te voye, li te mennen m al fè a bay li te met viza a? Bon, si bon si li rantre m ap remèt li. M pa kwè w ta di sa non Pipo. Kòman sa? Non m pa kwè w ta di sa. Kòman sa? Pou tray li pase anvan l antre w kounye a w ap di bagay sa. Bagay sa m pa ka tande avè tray e m pa t ka fè l pou li tou li menm. Mwen pa di sa. Hey, se pa papa m li ye non kouzen m li ye. Men se menm jan ak yon frè li ye pou ou. Menm jan ak yon frè. Tèt chaje. Non, banm di w, wè la, mwen vin la, m ap pale avè w, bagay sa menm. Bagay sa nèg la fè m ki mal la, fò m gen kouraj m ta di w sa menm. Fò m gen kouraj m di w sa. Ay, misye pa t. Men sa pa anyen. Non, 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 non. Sa pa anyen. Non, non. Si se mwen menm. Ou t ap viv konsa tou. Si se mwen menm, m pa t ap janm di a. Entèl t ap ke se yo ke. Sa w fè lobe a ka? Men se pa nan menm kondisyon li t ap viv avan, ou menm se otomatik. Li pa t panse sa, non. Men sa sa fè l di sa? Non, non, li pa dwe di sa menm, menm, menm. Franchman, m vrèman santi, franchman, m santi m vrèman wont, vrèman, lè l esplike w li di w a, Fifo se bagay sesi, se bagay, poukisa? Sa pa fè anyen, monchè, oh! Non, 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 non. Li pa dwe di w sa menm. Bon, jisteman, m p ap ba w manti. Si misye ranse, Si misye ranse, sa l pa vle wè a l ap wè l. Kisa ou pral fè l wè? Hein? Kisa ou pral fè l wè? Ou pral konnen. Kisa? Ou pa esplike m, m pa konprann ou. Chak maten son leve wouze wouze. M pa konn kilè m ap soti nan bagay sa. Kay moun chak maten. Mwen m pa konprann peyi etranje sa yo menm non. Mwen m kòmanse bouke. Wi freo, m ap ba w yon konsèy. Ou wè isi a frè m? Lè w isi an, si w pa gen bon etid nan men w, ou chita sou yon biwo pou travay, se travay sa w pou fè. Ou jwenn travay gason lakou fè l. E tanbyen se konstriksyon, konstriksyon. Anben menn se konsa l ye. Fòk, ban m di w, se nan jèn nan pou soufri, lè w rive nan granmoun pou w ap rejwi. Ou konprann wi. Ou wè Pipo, e blag voye chèche l Ayiti, misye nan vakabon l rete, bwè kleren. Balen de li te gen pou te vin tcheke m la wi. Anben ok. Richard! Wi! Ah ok. Richard! Wi! Sa w gen konsa papa? Depi yèswa m ap bwè. Bebe bezwen w nan wè pale anndan nan de papa. Na fin pale anndan nan nou antre anndan. Mesye fò bwè mesye. Fò bwè. Mesye! A monchè, men bon jan w ye la menm, jan w menm pa gen gang. Bon pam sa kap pase w konsa pou dat black nan peyi a la menm nan isit la li pa janm sou konsa hein gad kijan w ye menm nan lari a wap mache w sou. Ki bagay de black wap pale m la menm? Black pa papa m non menn. Black pa papa w men se li menm ki vin avè w isit la wi pam. Hein ou pa kap sou konsa menm pou sa misye fè pou ou. Mesye poze mesye. Men depi se lè n pale bagay black sa mesye tout tèt ap fè m mal. Bon m di w, bon m di w, ou wè, konsèy sa misye ba w la on jou w ap wè l. Paske black pa papa w men se li ki voye chèche w isi pa pou Ayiti men li gran frè w li ye. Si w swiv chemen kòman l avè w ou pa gen dwa bwè. Men papa m, men papa m. Ou pa konn sou kap fè lap pale bèy sa yo la. Panse de ap misye se pa bwè kleren an. Kòman fè w bwè a monchè ou pa ka lage kò w konsa non pa. Mesye fò m bwè mesye. A monchè frè m. Black pa papa m men papa m. Black pa papa w men se li menm ki vin avè w isit la fò w respekte sa men. Mesye ban m yon ti chans mesye. Ou pa ka fè nèg la yon bagay konsa. Mesye ban m yon ti chans mesye. Pa pale m de Black ankò menm. Aprè sa m ka leve m ale. M pa kwè w te ka rive nan moman sa menn. Nan konsa la m pa kwè w te ka rive konsa non papa. Mesye m ale nou pale m twòp de Black. W ale nan bon mèt ale bonjou ap wè tande. Panse a sa nou di w la tande pou bonjou ap wè l. Panse a avni w ti frè m. Zafè. M ap ale. Prale papa, men ale papa. M pap vin lakay mwen ankò tande. Ok, mwen ale. Bòn jounen. Misye toujou ap pale avè misye, misye pa gen tèt menm. Misye vini. Paske gade kòman ou netwaye kay la tankou son fanm wi. A monchè kounye a ap vin sou mwen. Mwen vle kite kounye a ap vin sou mwen. A monchè men nou konn ti travay konsa ou pa twò resi. Monchè. Monchè, sou blag nou te vin avèk Pipo, n ap pale sou travay. Ah, ok. Ou wè kijan nèg la trayi lòt la. Nou ap pale sou travay m ap fè, monchè, bagay. Ou deja konnen men, tout nèg pa panse menm jan. Lè yon nèg sanble bon, li pa konprann sa. Blag la m fè mal pou blag. Sèl pou blag la m fè mal. Wi. Paske Ayisyen, Ayisyen, ou konn ou pa ka kwè ladan. Pwòp, pwòp, pou bon gad sa l ap fè w. Ou wè sa pou nou fè pou misye, priye Bondye pou misye pran ti kab chanje lavi monchè men. Ou konprann? Li trayi nèg la, li trayi, li trayi anpil menn. Ou wè sa misye fè pou, sa, sa li fè pou Pipo. Si te mwen m t ap di Bondye mèsi. Se, se, se yè l aji avèk nèg la menn. Ah monchè, an nou pa jije l mal, paske tout nèg pa panse menm jan sou sa ankò. Hein? Se sa pou nou fè, n ap pale a misye, ba misye konsèy, paske pa gen anyen ki enposib a Bondye. N ap priye Bondye pou misye, pou Bondye chanje lavi. Pipo! Pipo! Pipo wi. Ou pa eseye ou pa di. Non, ou rele m rele m rele m ou konnen sa m te mande w. W ap antre vin kote m. Men pou ki rezon moun k ap rele a ou tande m rele w ou deja ou konn ap M pa gen anyen avè w menn. Ou just rele m ou konnen se la m antre. W ap vin kote m la menn w ap di m sa w ap di m nan. Men se nòmal, ou konn sa k pase? Si w gen pou w di m, w ap viv avè m. M pa vle w viv an ipokrit ni aryen. Paske w remake m yon bèy la ki pa fè m plezi. M pa viv an ipokrizi avè w. M pa viv an ipokrizi avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Men pou ki rezon m la m rele w oblije ap bougonnen a se sans ke yon bèy ki pa kote m ye. Men non, m konn kote m ye kouzen. Ya pa m konn kote w ye, menm si m konnen w anndan twalèt lan, ma sè se vre, men si m la, m rele w vin kote m, e pa w t ap fè ti pouse andedan la. Ok, bon vin kote m di m sa w ap di m nan. Konsa w ka reponn mwen? Non, men ou rele m bon m di w wè men m ap lave ou lè w pale. Sa w ap di m yon pawòl, di m li m ap tande w menn. Konsa w ka reponn mwen menm menm? M pa reponn ou. Ok. Sa m ap fè? Sa m ap fè? Sa m ap fè? Yo. Sa k ap fèt? Misye m gen bezwen sa. Fò ta Non, m pa ka fè l. M pral chita devan nan pakin nan epi se w ap pote mwen, m mete kote m ale. Si m pa gen anyen pou Ok, pa gen pwoblèm. One love wi. Pipo sa k ap fèt? Pipo? Kisa w ka fè konsa Pipo? Ou nonm anpil menn. Kòman? Ou nonm anpil. Pipo sa w di? M nwi w anpil? Wi. Sa vle di ke mwen menm la ou di ke m nwizans. Sa w te ye? Jodi an, Pipo kanpe devan m ou di m kisa m te ye. Bon, m asèpte, m dakò ke m pa anyen. Men sonje kote w te sòti. Sonje kote w ye. Sonje kiyès ki Black, sonje kòman w te konn ap pale avè m nan telefòn. E m pa gen plis pou m di w ankò, so paske m vrèman fè m. Sonje kiyès ki Black. Yow, pito m ret nan telefòn tande papa. Ou oblije fè m ri menn. Bon, talè ban m poze w yon kesyon menn. Ban m yon ti enfòmasyon de Black menm pou m ka konn Black. Wi, paske m pa konn kiyès ki Black la, fè m konnen. Ou di m esplike w kiyès ki Black manti. Ou sonje li patnè w konn ap rele nan telefòn, ou pa konnen kouzen w anndan Ayiti an. Sonje sa wi. Pou avèk sèl sa m pa benyen di w kiyès ki Black. Sa ka rive, m fò devlope w pou m pase. Men sa pa vle di se Bondye w ye pou sa. Ou di m konsa pou ou fè m devni yon pon pou pase. Talè, bon m poze w yon kesyon. Ou sot fimen oubyen w sot bwè? Se pa fimen sèlman non. Ou pa pran gwòg tou? An palan de sa, m sonje depi lè m te lekòl, wi, ti bay inifòm a kawo sa yo m gen pou n mete. Ok, mizik inifòm. Se pa fòt ou non. E kote w sòti a konsa? Ah, ok. An bon detann. Kote w sòti a, e pa non. An bon detann. Ya bla. Se tout pou la, se tout pou la. Ok, pa gen pwoblèm. Gran nèg, sa k ap fèt menn? Anben wi. Sa m tande konsa menm? Monchè frè m. Poze mande ti chèz mèt la. So m santi m nan pozisyon mèt la, m pa konnen bèl kò m kounye a avèk ti peyizan frè m sot chèche andeyò an fè l vini la. Misye sitèlman ap aprann mwen avèk emosyon. Sa k pi rèd la, misye menm ap kritike chemiz mwen. Ou pa konn sa k pase. Mwen menm, m te di, ou konn sa m te di m t ap fè, m pa t ap janm voye chèche misye pou li te mete viza, pou l te rantre nan peyi an. Ou pa konn sa k pase la koulye a la. Ou konnen, sa vle di ke pandan li mete viza a epi menm kote a la epi li rantre isit lan, leta ayisyen konnen li gon pitit li deyò. Ou konprann sa m di w la? Kounye a li menm, se yon bagay li pa t abitye avè l. Menm si patnè k t ap travay nan raje Ayiti rele w tout jounen an, misye wi. Fò m te montre w mèt la, wè, men misye m p ap di misye anyen. Rezon ki koz m ap pot poste nan manman l paske lè m di w mèt la santi m dezole talè an, wè kòman misye reponn mwen mèt la, wè kòman misye ap pale avè m a se sans. Mèt la, frè m, m pa ka pa rele w pou m di w sa. Paske nan eta misye ye la, m pa konprann. Genlè misye sanble avèk yon nèg genlè l nan baz genlè ap fimen oubyen l ap bwè paske nan fason misye ap aji avè m nan, jan misye ap konn ap rele m kouzen sesi sela bagay sa. Konn a pa gen kouzen ankò. Pa gen anyen, pa gen anyen. Moun nèg ap kritike chemiz mwen, sa m ta vle di w ankò. Men w pa t prevwa sa non. Ditou monchè, pou jan ti peyizan ap pale avè m lòt bò a la epi. Li te ka bezwen espas pou l pase, depi li fin jwenn espas la. Non, ou wè sa w di la, misye menm tou sa li te itilize m kòm pon. Yon pon? Mete m. A di misye se yon bon rivyè, li pa t ka pase nan gran rivyè a. Misye bon kouzen w ye. A monchè, m pa ta fè sa pou li, paske se bon kouzen m menm li ye. Misye ta va trayi w nan eta sa. Se yon pon a vle di ke misye te bezwen pou l te pase. Mwen lè w rele m nan m sezi menn, kounye a m di mesye apèn misye t ap pale ak blak, blak vin bezwen m menn, ou pa konprann sa m di w la menn. Monchè, m gen m sòti la wi paske se pou sa m te rele w. Pase men madam mwen ap rele nan fin m al tcheke lakay la. Non ok pa Jenny bwè Jenny ap klere papa. Madanm mwen li ye, m pral tcheke. N ap pale frè m. Wi pitit, pitit kòman w ye? M trè byen, ou menm? M pa pi mal, m pa tande w menm non. M la pitit, e nou? Nou la pitit, n ap gade sa n vle. Ou pa tande sa k ap pase pi fò a? M pa konnen pitit, bon m zen. Hey! Mesye sa tèlman sòti pou l bat Black, m pa konn poukisa Black te vle chèche l Ayiti. Oh oh kisa? Nan eta sa misye engra? Wi. Oh oh. An bon. Bon menm tan m te gen randevou ansanm avè l, m pral rele l pou m wè si n a pale ansanm avè l. Rele l pitit pou m konn di. Paske bagay la vrèman grav. Kisa? Black vrèman gen pwoblèm. Hello. Epi poko kote w ye la? Oh bon pou dat ou di m wap vini mwen mwen ma Mimine la sou pak la nap tann ou wi sou pak ki pi pre lakay lan ebyen dakò nap tann ou fè prese. Hey ak gen la papa Chita non. Bon w konnen nan peyi etranje yo pa ka pa mennen non papa. Ou tande Mimine, mesye sa se pwoblèm lap ba Black wi. Mwen mwen aksyon sa se aksyon engra anpil wi chèf. Men la banm di nou yon bagay. Konnen m santi m vrèman kontan menn. Nan peyi etranje w wè la papa son lòt bagay wi menn. Bon nou rele w pou n pale ansanm avè w bagay serye pa pou n pale de nan peyi etranje son bagay nòmal. Ki bagay black wap pale m la menn. Gade banm di w Pipo, ou pa fèt pou twò engra non. M pa engra menn. Fò w sonje kòman w te ye lè w te Ayiti. Patnè an fè mwayen li fè tout mwayen pou l retire w pi gade kisa w vin fè. Non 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 wap fè l pa vle chache lòt Ayisyen. Ou pa fè engra konsa pitit. Sa fè m mal, m pa t panse w ta fè sa. Ou kwè e pou sa nou rele m? Wi se pou sa nou rele w. Pou sa nou rele m la? Tande, m pa konprann wi, m pa konprann. Chak moun Black jwenn li gon bagay li pa chèche. Se pa sa pou w di, imajine w, moun nan fredi isi an, li fè tout mwayen l voye chèche w Ayiti, se pou l te retire w nan soufrans ou te ye, ou pa t fèt pou te aji konsa kontre li. E si se mwen m pa t ka antre l tou? Ou te ka antre l tou, men ou pa fèt pou engra a yon moun ki fè pou ou. Engra nan ki fason? Pou moun vin chèche w Ayiti a fò w pat bon konsa epi kounya pou renmen kalite engratitid sa w engra. M pat panse w te engra konsa non. E pa Black non papa. E menm jan tou te ka rann papa tou engratitid sa tou wi. Ey, ou wè chak moun ki kwaze m ki di men sa Black, men sa Black, men sa Black di, bon m santi lè m kèt pwoblèm wi papa. Oh menm son nèg goumen a Black. Kòm ou te gen randevou ak la, li eseye ale. M ap fin pale ansanm avè l. Ebyen ok, bon m ale. Men antouka m byen kontan wè w frè m. Pito ale vre, pito ale, yon sèl blag blag. N ap pale tande Mimi. Gen lè panse blag se papa Pipo l ye. Mimi m ta pran pwòp zanmi nou. Li vini l ap pale avè w, ou pa ka tande l pou Pipo. Men bay blag sa l ap di a. Men bon m di w pa fèt pou konsa. E m te di w Pipo, peyi isit se yon peyi danje l ye, w ap wè l. W ap wè sa wi. W ap gen bezwen blak. W ap gen bezwen blak wi Pipo. M gentan wè l non mwen menm. W ap gen bezwen. Vin non Mimi pitit, m ap tann ou la wi. Wi fè vit wi men m ap tann. Ya pou nou pale sa nou te gen pou pale a. Ok. Ahan. Wi mèt fè prese, wi mèt fè prese. Ahan. Wi cheri. Gad tray mwen konnya sam pral fè m gen randevou a Mimine Jezi konnya lap tann mwen la kisam pral dil konnya men kòlè a pran telefòn. Monchè pa de rele m rele w m pa ka jwenn ou non sak pase. Pitit depi lè m te nan apèl ansanm avèw yon vòlè fèk pran telefòn nan pitit. Hein sa fè mwen map pede rele w m pa ka jwenn ou, ou pa wè kote vòlè a fè a telefòn nan? Wi pitit m wè kote l fè pitit. Se la l fè yo pitit, ann ale pou nou wè kote si n al jwenn li pou nou wè sa n a fè avè l. Oh! E li menm ki vòlè telefòn nan, e li menm. Telefòn nan. Gad kijan w vòlè ridikil. Bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Vòlè. Vòlè ke wi. Si w pa vin la m pèdi telefòn. Konn depi lontan w konnen se yon bandi m ye. Konnen mwen m pa nan rans. Met men anba kou vòlè a la pitit. Oh! M pèdi telefòn nan. Ann ale, ann ale non Flali. Oh, m ap tann mesye Jeslen an, m te rele m li di m konsa ou vin tande li poko janm vini, fò m di m bon sa l ap di nou. W ap tann Jeslen? Oh, mè wi. Ah bon, sa pou Jeslen fè avè w? M ap tann li. Bon, ou ta kouzen Jeslen epi l ap tann ou, l ap vin kote w. M pa konn ki pale. N ap tann li. Li bliye si se mesye marye li ye pitit. M pral kase nèg sa bò li. Ey, m ap ri, m ap ri wi. Gade yon moun. Oh, sa k gen la Jeslen? Poze w ap. E ou te di m ou gen pwoblèm wi mesye. Ou ka di m ka ede w? Bon ou konnen m renmen w w ap di sa. Ou renmen m, bon s on mesye marye epi w renmen m. Bon m konnen w marye. Sa s on gran pwoblèm malgre w konnen m marye ou s on mesye marye epi se sou mwen w vini. Ah, eh Clary, si m renmen w fò w rete kwè m renmen w. M pa ka rete kwè w renmen m kounye a sa w di m nan ou pral di yon lòt moun sa. Paske ou gen madanm ou deja. An si m gen madanm m pa ka renmen yon lòt fi? M pa di w pa ka renmen yon lòt fi men w pa ka chwazi mwen menm ki fin marye an, se mwen menm pou chwazi pou vin ansanm avè l tandike ou marye deja. Ou marye deja kwa bon m pral nan afè w la ankò. Enhen, lè m deja prèske se papa. Kisa l ye? Bon Clarita a kouzen w Jesnen. Epi l tounen sou do pye m ankò. Malgre l konnen l marye. Oh oh non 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 non. Antouka Jesnen, m sorry. E sòti m ap sòti bon. Lè m deja rive wi Jesnen m prale. Ale non. E ou konnen m te di w sa deja. Si tout fwa w enterese w ap fè m siy. Si tout fwa m enterese m ap fè w siy, ebyen tann lè m ap fè w siy. Bon ou pa ka fè m siy nan. Tann lè m ap fè w siy nan, lè m ap enterese a mwen m k ap fè w siy. W ap fè m siy nan Dakò. Jenn mesye sa yo frekan. Ou kwè l fou, li pa menm gade m non l ap vin di m si m enterese m a fè l siy. Oh sa Jesna konnen l ye. Ann ale non piti. Mesye pa gen respè pou moun non. Li pa gen respè menm lè m ta enterese pou frekan l ap vin di w lè m enterese m a fè l konnen. Ann ale, ann ale, pa okipe Jesna. Dezole. Kèt mesye, e pa kouzen m nan sa menm. E talè a pandan nou t ap mache bò lanmè a, mwen te sezi. Kisa ou te genyen? Oh! Ou pa t wè bèl papa a? Non. W a wè lè m sezi talè a la m lage boutèy la atè a la, se bèl papa m wè wi. E poukisa w sezi? Men bèl papa se kouzen m li ye. Kisa? Bèl papa kouzen w? Bon kouzen m wi. Non kisa m pran la? E kisa n ap fè nan ka sa? Paske m yon desizyon, sa vle di se yon konnen, mwen m tout kote ap. Kouzen, ou pa bezwen sezi non frè m. Men sezi pou kisa? Of course, ou pa bezwen sezi, li gen. Men sezi pou kisa? Paske retire men nan tèt ou. Dayè m te di moun ki ta bèl. Monchè byen konnen mafya se yon sèl li ye. So, ou pa sonje ou trayi kouzen w, bèl papa. Bon kouzen w, right? Give up. Misye se fimen l ap fimen, m pa konnen sa k pase l. Paske l te di m konsa w piga bèl papa, mwen bagay sa pa konsène m. Desizyon se nan men w li ye. Men, relasyon manman avèk bèl papa, se yon bagay ki pa la depi lontan. Bèl papa, li pa gen 5 kòb pou l ban m, l ap fè vagabon, m pa ka jwenn li pou nou pale, nou pa janm soti. Bèl papa kòmsi te konn ap maltrete m nan yon sans. Ou pa oblije bat yon fi chak jou pou w fè vyolans sou fi a non. Imajine m ansanm avè w, ou pa gen yon goud pou ban m, ou pa posede yon goud, m chwazi m aksepte m ansanm avè w. Kounye a la ou menm w ap fè vagabon, ou nan fimen, se nan maltrete. Mwen menm verite moun prete nan. Cheri, ann ale tande, mèd pou bèl papa. Antouka. E fimen l ap fimen, kite l fimen. Wi cheri, depi talè map pale avèw mwen diw konsa. Mesye sa yo ki lòt bò a la, kisa yo ap fè konsa? Son kolonn epav yo ye, yo bezwen lasilèn manje yo paske anba tou wòch yo vini. Poukisa se sa w chwazi di yo? Ebyen se konsa, se konsa bagay la ye. Yo ann ale men, ann ale men. Cheri a, ki avni nou pral genyen pandansetan bèl papa se kouzen m epi ou menm se mennaj bèl papa m te ye? M konprann sa w di m nan. Se avèk bèl papa se vre, men talè a la m sot esplike w poukisa m avèk bèl papa nou pa ka fè. Pou mwen menm jeneralman, lanmou koz mwen trayi kouzen m, yon bagay ki pa t nan may mwen pou m te fè. Men kòm ou konnen se lanmou ki mande, m pa wè lòt chwa ke kontinye. Sèl sa m swete ke avni m nan men w. M dakò ak sa w di a wi, avni w nan men m. Men, sa m sot ap andire ansanm avèk bèl papa la, m p ap ka andire l ansanm avè w si w pa gen yon goud nan pòch ou e mwen menm. Jeneralman, m gen dwa pa gen yon goud aprè midi an la, men demen si Dye vle, ou pa konn sa k ka rive paske se avèk lanmou ki konstwi, depi gen lanmou epi tout bagay ap posib. E pa paske m pa dakò avèk sa w di a non, men imajine w, si w fin sot sou fi la avèk bèl papa, epi pou se konsa li chwazi vin ansanm avè m, èske m ka manje lanmou an? Kouman, pou gen lanmou, fòk gen lajan tou paske yo mache ansanm. Ah bon, nan ki kaka m pran la? M trayi kouzen m epi se ou konsa ou menm wap afwonte pwoblèm yo. Sa vle di, chwazi ansanm avè w san w pa gen lajan, ap espere avèk demen. Mwen se jodi a, jou mwen an se jou sa m konte. M pa gen kesyon de demen, fiti, se prezan ki enpòtan pou mwen menm. M pa ka chwazi viv vi sa m sot ap viv talè a avèk bèl papa. Avèk moun nan sanl pa gen yon goud lap fè vagabon sou ou m pap ka viv konsa sa pa yon vi bann chyen lè pou nou pa pran moun tande Banm di cheri, se moun menm jan avè nou ye yo pa chyen, yo pa gen 4 pye. Men yo jwe twò brital. Ah bon jeneralman yo egzajere la. Pa monte chyen ou tande cheri. Pa gen pwoblèm cheri a, se tout yon bagay ou fini. Mesye, nou pral fè ti benyen. Ah, m frèt epi m santi m pa ka byen, m fatige. Nou pral fè ti benyen Se vre, se vre wi. Moun nan pa gon goud pou l bon ann al benyen, ann al benyen. Genlè se nan menm kaka sa m pran ankò. M kòmanse bouke avèk vye travay sa. Malgre nèg la se kouzen w ye, patwon kouzen w ye, nèg la pale avè w byen. Sa misye gen ap rele m konsa a? Kòman fè ou menm ap rele w konsa a? Mwen endispoze. Sa w pa fè okenn travay la menm? Bon m pa fè travay la oh. Sak fè w ap anmède m konsa? Paske se avèk on fanm ou ye. Li pa menm fanm a w menm. On lòt ti kado ba w on kout kòb, li kouche avè w. Fanm kouzen w. Ou chita w ap anmède m w ap rele m. Sa w di? Mwen di w èske ou fè tout travay nan lakou an? Se nan lakou an w ap travay. An palan de sa, ban m kanpe pou m pale avè w, m te byen bezwen w menm. Bon, sa w panse w ye? Ou panse se Bondye w ye? Bondye nan syèl la? Men bon mwen k ba w lavi. Hein? Ou pa sonje de tou piti may pou andeyò nan mòn, nan raje kote k pa gen non. Koulye a w vle kase met nan men m rantre avè w nan peyi, chanje lavi w koulye a la, se mwen menm ou chwazi pou w ap rele sou li. M fè twòp byen pou ou, e pa vre? Ban m pale avè w, bon m la w ap fè m travay chak jou. Bon si te yon moun ou te mete la k ap travay avè w k ap touche chak kenzèn, hein, konbe kòb sa t ap moute? Eskize m. Oh, sa k pase? M pale w. Ou kòman misye manke pile m la, m sezi, m sezi wi. Men li malèt anpil wi kouzen. Ou konnen andeyò li leve kote k pa gen non, li gon sèl eklere l ap vann menn, men li di mi kite travay la, kounye a si kite li nan cho wi. Ebon ou pran nan kaka paske w anmède l twòp. Non fò li fè travay. Ou pa ka aji konsa ansanm avè l paske se fanmi w li ye. Non men travay l ap travay menm si se fanmi m li ye, ann ale, m wè w klere men men nou ba kouzen li kraze l. Sa k pase? Yè pa gen pwoblèm non, m ap okipe w kounye a la, m ap okipe w kounye a. Pa gen pwoblèm cheri. Wè kwa! Sa k ap fèt menm? Oh! Akilama! Men, sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen n poze menn. Men, kote Richard m te vin la m pa wè l non. Ah, menm mwen m vin kote l tou m pa wè l non apa. Ah, men, m te gen anpil pou m di w wi men, ou konnen semèn pase a m te rankontre avè w lè w te sou a m pa t ka pale avè w menn. E kòman w ye avèk Black kounye a? Monchè, an palan de sa, ou konnen, m te tcheke misye la a tou, menn. Pase misye ap bay Jesnè pwoblèm nan lakou a, menn. A e poutèt sa m plis vin la a, menn. Ou konprann sa m di w la, papa? Paske m ta anvi konn poukisa, menn. Ah, monchè, menn. Enben, Richard, menn, se yon nèg trèt li ye, monchè, menn. Pou jan misye ap woule ansanm avèk misye, menn. Pou jan Jesnè ap woule ansanm avè l, misye. Tankou machin Jesnè ta sal, fò misye ta pran swen vin lave machin nan, menn. Ban m di w, m pa kwè misye vini avèk Jesnè li rete non, apa. Non, li pa rete a nèg la, sa ka rive l la, alò l oblije menn li lave machin nan, men li konplike menn. Ban m di w menn, ou wè, nan jan w panse a menn li pa bon konsa, ti bòs. Ban m di w, lè yon nèg bon avè w, fò w bon avè l tou. Se pa paske nèg la vle diminye w sa, tankou ou menm, tankou gade kòman w viv avèk Black, ou ta renmen pou misye ap viv menm jan tou. Kijan m ye ansanm avè Black la? Wè monchè menn antanke de kouzen ou pa wè nou dozado menn. Bon l poko wè non apa. E lòt semèn nan e sou sa l pral moute wi papa. Oh Ou gen zam sou ou menn? E si polis jwenn avè w menn? Tann. Ah pa la ou gen lapè. Ah monchè. Bon cheri, jodi a se fèt ou w ap plede bwè. Wi m konnen jodi a se fèt mwen byen se vre men ti malpwòpte a bay pou bèl papa kap pale w pakèt radòt men m konnen misye ap jwenn avèm kanmenm. Poukisa w plede lonmen non bèl papa konsa? Malgre w konnen m t avè bèl papa, depi w wè m la se lè sa w ap pale de bèl papa. Enben tiye bèl papa w fini. Non banm di w, malgre se fèt mwen byen se vre m deja konnen lap vini. Son kaka kleren li ye. Jodi a la li paka pa jwenn sa lap chèche a menm. Wap tande pou wè. Antouka, kòm m wè se mal wap panse, wap fè konplo pou tiye bèl papa, nenpòt sa k rive se ou kap anba kòd m ale. Antoulèka map tann kòd la. Bon fòm konnen. Tande bèl papa ti kouzen ap mache tout kote, fè djòlè. Mache fè landjèz sou mwen. Kòm m konn son kaka ta fè li jodi a map prepare kite pou li la. E m konnen mwen si m pap fin avèl jodi a pou tout landjèz yo ap fè a. Kòm yo di e kouzen trayi mwen jou dele map trayi misye kanmenm. Konprann? Trayi misye kanmenm paske gen bagay yon nèg fè w nan lavi se ou pou ki chèche mwayen kòman pou defann tèt ou. Wap konnen kaka peyi an gen pou l vini la mwen map tann li la. Bagay nan lavi sa yon nèg fè w pa chèche. Kiyès sa? Ale Michel-Ange. Ah li pa la non antre non frèm. Kay bon se ou ki jere pwoblèm yo paske mwen pa konn bagay sa yo frèm m pa konn jan pou Wi fout! Tap byen pase la wi kouzen. Tap tann ou la papa, kòman sa ye? Anfòm? M tap try la menm, kite sa yo anfòm. Chita non papa. Yo respè wi. Sak pase la menm? Kòm ou konnen jodi a se fèt mwen menm, te gen 2 patnè avè m la ki t ap bwè, nèg yo ale, epi m konnen w ap vini la, m konn ou se babankou bwè, e babankou m t achte kite pou ou, yon vè la menm degaje w pran plezi w la frè m. Mèsi kouzen, konnen kouzen men bon. Pase men. Bon, kòm se kouzen ki ban mwen, so, kouzen m fè w konfyans wi. M ap try. M bon move sin. Mwen ta twò konfyans kouzen monchè. Imajine w kouzen w pa ka trayi w frè m. Mwen ta konfyans e se mwen ki t ap bwè epi m konnen m pa bwè gwòg di mwen se sa yo m ap degaje m avè yo. M kite gwòg di a pou ou jis antre an konfyans ak kouzen w monchè kouzen w pa ka trayi w menn. Bon kouzen sa w konn lwen konsa menm. Fè tan lye m vin bwè avè w m wè w elwanye menm. Non m pa gen anyen non kouzen m jis ap imajine de seri bagay lavi a gen ladan. Ou fucked up man. Non monchè, sa yo se dlo sa yo. Men kouzen w fè m tris man. So, anivèsè w lye m vin bwè avè w m wè w. M pa konprann ou menm. Chè kòm map bwè depi maten boy. Yo man. Kay kouzen m ye la map vini sou kounya la way. Kouzen m tou ale pase m pa santi m byen menm kon vant fè mal ak mwen. Pase mwen map sye boy. Mwen sak genyen. Nap pale. Wap sye. Bon m gentan voye w nan lòt mond pou di m wap sye. Bondye padone m. Bon genlè se mwen ki sou a. Bon m gentan fin fè bagay la kounye a mande Bondye padone m. Sa kap pase. Bon antouka moun ki wè misye a banm nouvèl paske mwen menm misye fwote l alè a. Li pa gen vi ankò. Konprann? Si gen lòt vi pou li, Bondye ka aji. M gen kèk tan m pa wè frè pandan m vin Ayiti an. Fò m bay ti blag papa a epi nou vin bwè. Sa va ki lòt bò a menm? Bèl travay n ap fè, ou konnen. Mwen janm ka tande w papa. W ap fè sa k bon. M pa ka voye m poze m konnen kòman bagay yo ye. Tèt chaje papa. An palan de sa Vesner, m te byen bezwen w wi. Di m non. Paske ou fè m konnen w al mande Kalibe renmen. E wi, m pa gen aksè m ka mande Kalibe renmen. Non ou pa gen aksè sa paske deja konn Kalibe sa kouzen w li renmen. E vre, andèske li te ansanm avèk kouzen m pa gen aksè pou m mande Kalibe renmen. Non ou pa gen aksè, ou deja konnen Kalibe sa kouzen w li te renmen ditou. E jan sa ye a fò m renmen avèk Kalibe. E poutan ou pap kapab non. Oh m renmen anpil. Anpil, anpil, anpil. Ou kòmanse vrèman, vrèman gate sanm paske m pa panse sa. Yo te di m sa m pa t janm kwè, m te di fò m vini kote w kanmenm pou m konnen si se vre. Se sa l ye, se sa l ye. Ou pwouve m sa, mwen menm ou pwouve m sa, m pap ka rete ansanm avè w la, mwen menm di men biyè w mèsi bokou. Se pou sa m te pase wè w. Anben mèsi, pa gen pwoblèm. Ou vrèman, ou vrèman trèt. Ou trèt anpil. Ou trèt, ou trèt anpil. Ou pa gen dwa pou fè sa ditou. M ap renmen ansanm avè l kanmenm, tande. Non, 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 non. Ou pa gen dwa renmen ak Kalibe. Anben ok, pa gen pwoblèm, tande. Dakò. Ok. Jiska mon dènye soupi. Yeah, yeah, menm si m konnen mwen soufri. Yeah, yeah, jiska mon dènye soupi. Yeah, yeah, menm si m konnen mwen soufri. Jiska mon dènye soupi. Pou mizè m konnen m pase, mwen pap janm ka lage. Pou difikilte m jwenn, mwen pap janm ka lage. Pou imilyasyon m pran, mwen pap janm ka lage. M ap kenbe, jiska mon dènye soupi. Se bon rap mwen pote, se bon frap mwen pote, mwen fè fey jigote. Pa pase sou kote, yo konn sa nou pote, nou pote nouvote. Chante mizik se pati pa m nan. M ap di Bondye mèsi paske l ban m talan. Pou m te rive la m pase mati pa m nan. Konnen gen yon jou se pral jou pa m nan. Jiska mon dènye soupi. Menm si m konnen m ap soufri. Pou mizè m konnen m sibi. Kanmenm m ap jwenn bout li. Yo la nèg yo pale w mal we. Non nèg yo pa renmen w we. Vyolan nèg yo pale w mal we. Non nèg yo pa renmen w we. Jiska mon dènye soupi. Yeah, yeah. Menm si m konnen mwen soufri. Yeah, yon lè etwal pa m nan gen pou l briye. Se sa k fè mwen kwè nan Bondye, m toujou priye. Menm ke wè mwen bò lari, m ap drive. Delivrans mwen m di w pa lwen rive. Yon lè pou soufri, yon lè pou rejwi, yon lè pou touni, yon lè wanteni, yon lè pou gibè, yon lè pou gotye, yon lè pou soufri, yon lè pou sove. Yon lè nèg yo pral mal we, non nèg yo pa renmen we. Vyolan nèg yo pral mal we, non nèg yo pa renmen we. Jis kòm mon dènye soupi. Yeah, yeah. Menm si m konnen mwen soufri. Yeah, yeah. Yo fè m abi, yo fè m abi. Bò lakay mwen m pa gen api. Sou do kay mwen m pa gen tapi. Se pwòp fanmi m k ap fè m abi. Je mwen plen dlo, je mwen plen dlo. Yo menm ankò k ap ban mwen kou nan do. Lè yo pa wè m depi yo dèyè bo m. Pandan se tan yo bi yo dèyè blo m. E yo ekspè. M ap kenbe jiska mon dènye soupi. Toutan. Menm ke m soufri la. Difisil nego. Flèch. Nèg isit. Mwen konnen moun yon fason nan kay la. Ou se yon moun ki respekte moun. Si yo pa di w non, ou p ap pran. Paske ou konnen lè moun yo sot andeyò, yo ap bwè dlo glase, tan yo sou moun. Yo vin ouvè televizyon pou kò yo. Anfen, pa m te gen youn ki te ret la, mwen m pa t ka desann ansanm avè l. Bon, mwen menm se edikasyon yo ban mwen an, ou konprann. Depi lè, depi andeyò, mwen menm te byen edike, se sa k fè m konsa. Non, m wè sa, ou pa gen menm tanperaman avèk mesye sot anlè sa yo. Daniel, ki tenten sa? Oh, kouzen. Kouzen kisa? Ah, Daniel chita ap okipe Joly, kote l te ye depi maten? Kote l te ye? Sa w gen la, kouzen? Kisa m ap di l? Se fason mwen renmen anndan kay la, li pa sou moun menm jan avèk sa w te mennen premye fwa. Se sa m ap di l wi. Kisa w pa konprann ankò? Kot sa w pa ka konprann? Angel Daniel e kouzen m li ye wi. M te konnen e kouzen w depi avan l te vin la wi. Men, kisa w wè k ap fèt, kouzen? Ak vin isit avè w. Ou menm kouzen, bon, kisa ankò? Ak mèt rad sou ou. Daniel pa gen anyen pou di Joly, li pa jwenn nou ak anyen. Non men di m byen, di m byen, kouzen an pa rive jiske la, what the fuck li te gen bon jan? Bon ou menm depi maten kote w te ye? Sak gen, m ap brase nan lari a? Al brase kote w ap brase ban nou chita nan bèl salon, peze deyò, ou menm lè w t andeyò e pa sou tach ou te konn chita, m pa konprann ou non menm. E chita m chita kouzen, e wè e chita m chita, sa m fè ankò? Daniel kote Zanmi pa rele m kouzen, pa rele m kouzen, ou gon modèl soumoun w ap rann mwen. Depi lè m sot avè w andeyò, ou gon modèl soumoun w ap. Ou twò alèz a madanm mwen nan kay la. M ap di w sa. S on dènye fwa m ap di w sa. Ou twò alèz a madanm mwen nan kay la. Men koze sa m fè madanm mwen la. Daniel ou tou pa pale, okipe Joly depi maten l te sòti e kounya l ap antre. Angel. Ou pa gen anyen pou di m. Angel. Ou pa gen anyen pou di m Joly. Depi lè m t ap renmen avè w, yo te di m ou pa bon moun wi. Sèl bagay, kontwole nou. Epi ou menm bwòdè bat pou m pa tou. Pa fè w tounen andeyò ankò. Si w ap tounen. Poukisa w pral fè m tounen andeyò la, kouzen? Ou ap pa gon respè pou mwen. Depi tann dat m ap pale la, fè m pa wè w kot madanm. Yo, ou pa konnen Miriam menn. Miriam avan yè m wè l ap fè stil sou mwen, yon fanm menn m kouche l, epi m wè lè l ap fè stil. M poze m pa ret sou li. Poutèt nèg yo konnen bagay lan bal se mwen menm ki di nèg yo sa, manzè fache menn. M poze m trankil mwen. Bon se bon gason m ye menn. M ap byen pase. Miriam ou di l ap fè sa. Chè, yon bagay Miriam ba. Miriam ou di menn. L ap fè makak. Wi kouzen, sa w menm fè la? Kòman kisa w fè? Ou chita twò pre madanm mwen, e sa m di w menm? Ou chita twò pre madanm mwen menm. E mwen ki te rele l vin chita. Bat pou w pa trayi m wi nan kay la brother. Jan m wè w ap vanse la mwen anvi trayi m wi papa. Wè sèvis m rann ou an li pap vin tounen yon chagren mwen non frè. M pa konprann tout sa w ap di m nan la non kouzen. M di w twò atache a madanm mwen nan kay la menm. Angel m ale tande. Ok dakò Daniel. Gade figi misye menm. An fè kou dèyè. Sa ye la Angel? Sa ye la? Kot kot salon pa fèt pou misye menm. Men Joly. Lè nèg la tande wè sou tach li te konn chita. Joly e pa sa pou wè non. Ki kote wap vin met nèg la chita la kote w la? Èske w pat fè yon kout andeyò tou? E pa sou tach ou te konn chita? Si Bondye ba w. jounen jodi a ou gen bèl salon sa lakay ou. Se gras Bondye, li menm tou demen si se pou li posede yon pi bèl kay pase nou. Ou pa ka maltrete ti nèg la nan stil konsa, l pa bon. Mwen m pa t konn vin isit pou m te konn vin alèz a madanm mwen konsa non mwen menm. Tout moun se moun Joly. M sot pa alèz avèk ti nèg sa. Kote ou wè yo sot andeyò la, yo gen ti talbè yo sou yo, yo gen ti mouchwa yo sou yo. On ti kout mouchwa l ka ba w la, on ti moman la m ka jwenn li sou anndan chanm nan la. M sot pa griyen dan avèk ti malfektè sa. Joly bon tretman w pa ti. Ebyen w pa konnen lè w ap bay jan de. Jou m ap antre la, mwen jwenn ti malfektè sa chita bò kote la. Se kouzen m li ye. M di w misye se nèg yo benyen nan konbyen beny. M fèt nan menm lakou avè l. On ti malfektè l ye, l gen ti talbè l sou li. M di w pa rantre ti gason sa nan kòlè. Ebyen Joly, si l gen ti talbè l sou li, li gen ti mouchwa nan pòch li, si l vin la l eseye l sou mwen, se ou k koz sa wi. Jan de tretman sa w ap bay ti nèg la, se pouse w ap pouse l al fè sa wi. Pitit, ou pa konnen m fin fè on ti bagay a Sèjo Mora pitit al mache di sa. E vre, sa w deside pou misye kounye a? M ap sèvi a misye, fò m fè l peye sa kanmenm. E vre, ou konnen mwen menm m pa janm pa ame. Ou konnen m toujou mache kòrèk pou tout bagay, pou tout sa k vini. Misye fèzè anpil wi, pu fin kouche w kon fin l ap rakonte zanmi epi di konsa men kòman li te fè ansanm avè w. Oh, jan w tande m di w nan pitit. Ban m gade pou mwen. Alo papi, kòman w ye? Bon kote m byen bezwen w la, m byen anvi wè w, kòman n ap fè pou nou wè? Cheri m ap vini wi, m tou prè a la wi, m tou prè lakay ou a la wi, sa k gen bebe? M anfòm, m anfòm. Oh ou tou prè a, byen m ap vin kote w baby. Prè a la? Enben nou nan batay cheri, mwen m tou ame la. Fanm nan tou chaje la, nou pa bezwen okipe nou, nou nan batay. E ou menm, sa k gen menm? Sa k gen menm? Konnen bon se Black mwen k ap bay pwoblèm toujou, mesye. Sa w di m la? Black k ap bay pwoblèm toujou. Ah, bon, byen fre m apa menm. Bon, byen fre, tou fre, man. Black k ap pouse kò. Men kisa Black fò, men. Non, ban m di w men. Black pa vle m relax, man. Tande, ah, gen pafwa ou konn wè yon nèg ap ba yon nèg bon konsèy, li panse se pwoblèm y ap bay pou sa. Lè yon nèg ap mete l nan bon chemen, li panse se pwoblèm y ap bay. Yeah, fò w ouvè kò w nan kay la. E ti fanmi madanm mwen, si w la, e kòm se fanmi m ou te ye tou. Nou pa gen pwoblèm. An, ou vle m ouvè kò m epi aprè sa lè kouzin mwen konnen ke m nan pale anpil non sa. Se dat kouzin ou sa? Oh! Ou konn kiyès ki Angel lan deja? Dabò e pa mwen k ap di w kiyès ki Angel la, ou gentan konn kiyès ki Angel la. Men m pa nan anyen ansanm avè w. M konnen. Sa e ou menm ki konnen w pa nan anyen ansanm avè l, men li menm li p ap bezwen konnen. Joly, kite jwe sa nan bout kay mwen avèk Rosie. Oh. Sa k pase nou la? Poukisa la? Rosie, sa k ap pran w la ou menm nan bout kay mwen? Mesye ou twò san konsyans, se pa kouzin ou l ye? Lè w t ap drive andeyò, m te di manman w voye w ban mwen. M pa t voye w pou te vin pran nèg mwen nan kay la non, Rosie. Oh, mwen menm kouzin? Men ki w fè chita ansanm avèk ou Joly konsa ti bout bagay? Sa w wè m ap fè ansanm avè l? E Joly kite m defann enterè m. Hein? Non kouzin, ou ta di sa, ou ta di sa pou yon lòt moun, se pa mwen menm. Sa vle di ou panse m ka vin la pou m vin pran mari w? Mwen menm wi. Sa k pase w la? M pa konprann ou, m ap chache w nan kizin nan, men pil de sos sa la atè. Anben timoun nan ka rilaks li la nan salon an, sa k pase? Epi nan salon pou chita, lè w t andeyò kibò w te konn chita? Nan salon? Ou te konn jwenn tele sa anfas ou? Sa w fè sou moun pou alè sot andeyò konsa nou menm? Pa okipe l non cheri. Joly menm sa k ap pase w la? Nan vye bout kay w fèmen ban mwen, sa k ap pase w la? Menm jan w ap bay kouzen m bon jan, m ap bay kouzin ou bon jan tou. W ap bay kouzin mwen bon jan? Wi. M ap bay kouzen w bon jan. Ebyen ret gade pou wè. Ni ou menm ni Rose w ap pèdi ni sak ni krab. Sa sa vle di? Chache konprann. Si w pa gen pa granmoun. Ou konn bout kouzin ou wi ou menm. Ou pa bezwen pè, ou konn bout kouzin ou. Rosie pa konprann non. Ebyen se pou w tou pale Angel, di l konsa ke m pa nan anyen ansanm avè w. Ou jwenn mwen chita la, ou vin chita kote m w ap pale ansanm avè l, di l ke m pa nan anyen ansanm avè w. Paske m pa kwè m te ka vin la, se mari w pou m ta vin pran. M fin fè manje depi a midi, m ap fè pil veso sal gaye atè. Men kounya Timoun nan pa ret avè nou la. Se ti bout bagay. Oh oh. Ebyen si ebyen. Se Bon kouzin ou an byen jòn wi. Non. Manman Alo cheri, sa rive la, men sa k ap fèt la? E pa kouzin mwen non cheri, chita. Hey! Bon, se ti bout bagay. Pito m te kite w nan mòn. E pa kouzin ou l ye cheri. Poukisa k fè w pa ka fè m konfyans avèk kouzin ou? Ki konfyans m pral fè w avan w jwenn mwen chita la ansanm avèk Daniel e pa de diskisyon w pa fè. An, si m byen konprann, sa se afè w w ap regle ansanm avèk mari w, epi kounya la w bezwen jije ansanm avè m. M pa konnen non, m pa konnen se a mwen m voye, m pa konnen Rosie, li te pale anpil, ou vin pale anpil ansanm avè m tou. Menm pi. Panse m ka fè l tou. Ou ka fè l, menm pi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si m ka pran mari w, ou ka pran Daniel tou. M ka pran Daniel. Wi, tou nòmal paske si w panse m ka pran l, mwen ou ka pran Daniel tou. Gade figi m byen pou wè si m ka pran jeran. Kòman Rose m ta wap jwe avèk Daniel. Joly mete Daniel la e pou louze flè gade chen yo wi. Ebyen mwen mwen te vin la tou kouzin, m pat vin la pou m te pran mari w. M pa wè pou. Ou vin ou pran la dayè poukisa m vin jwenn m ap pale ansanm a mari w pou wap vin di m konsa oo sa map fè avèk mari w la. Mwen menm Rose m pran w se pa pou m mete w chita nan salon. M pa kwè m ka sot andeyò pou e mari kouzin m ta vin pran. Non m pa pran w pou m mete w chita nan salon m pran w dayè m ap peye 1000 dola chak mwa. Chak mwa m ap separe kòb la ansanm avè w. Se pou lave veso pou mwen, pase de moso rad, fè moso manje. Kouzin ou frekan. Epi ou menm sa gade de tenten. Gade de tenten. Sa pa Tout moun nan salon ou menm ou nan salon tou. Oh oh. Eskize Daniel. Kouzen. Ah monchè, pa rele m kouzen menn. Enben w konn yon bagay Daniel, e tou pa l ap di m. Enben Daniel konn yon bagay apa l ap pale. E pou bourik la, e pou sak la. Oh, ban m chita la pou m ka konprann. Daniel, ou mèt pase la wi. Al fè valiz ou tande menn. Valiz mwen. Si Daniel ap fè valiz li, Rosie ap fè valiz li. Nèg sa yo konnen nèg sa Ayiti men nèg yo pa jwe non mwen. Li se yon zanmi k ap ba w konsèy sa yo men ki ap bon bagay sa pou mache avè l nan prizon an tou wi. Di m de Black non menn. Black? Misye la toujou? Kòman, kòman? Black ap pran pòz son bagay li ye menn. Bon pou sa Black fè pou ou menn? Oh, w ap pale lèd wi frè m. Kòman lèd la? W ap pale mal. Nèg la kouzen w, nèg la, nèg la pou chache w. Kouzen w ap pale sa. Kouzen w ye vre, pa di pale mal. Wè, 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 frè m ret dèyè papa. Ret dèyè papa, ou vin fè bòk nan tèt moun la monchè. Sa misye gen avèk levanjil? Debaskolo bagay moun ap bwè la menn. Aprann sa, Eklezyas chapit 3, vèsè premye a 2, li di konsa. Ou pa gen kote pou dòmi. Li di konsa. Demasko, ou wè moun ap bwè la bagay menn. Ou vle di ou gate a Black tout bon vre menn? Kiyès? Ou gate avè Black tout bon pou granmesi? Etan pou nèt, etan pou mouri. Sonje, Bondye di, nou gen pou nou renmèt Jezi lavi nou paske gen de chemen. Ou mèt ale monchè, ou wè moun ap bwè la menn, w ap vin radote. Ben yo pa bon konsa menm. Non, w ap pot papa m plent. Non, paske malè sa pa avè nou. Oh, oh, sa fèt la. Black. Kòman ye la? Oh, kòman ye la? Kiyès yo? Afè m ap mande ki kouzen w lan pou ou sa pale mal avè m. Sa k pase la? Sa k pase w a mesye? Kòman ye la? Black, di m non Black. Nou la, bon la. Fò pou di w bèy la bon. M pa tcheke misye lakay li, m pa wè l bon. Mwen di nan baz la, m pa twouve l, m rele l sou telefòn, telefòn li sa. Monchè, pou jan m konnen sa w fè pou misye menn, w al chache misye, voye chache misye menn, vin avè isit la menn. Epi m ap poze misye kesyon mande pou misye ap ban m. Talè, talè. Menm lè sekrè n ap pale vre genlè m pa byen, m pa byen asize ak kesyon. Eseye mande, misye menm misye devan, m byen kontan w parèt la menn. Se nan telefòn nan m ap rele w la. Reyèl oubyen m pa konprann? Ki pwoblèm ou menm? Ki pwoblèm mwen? Se mwen ki touye Black la wi.